Kite m prezante nou atis ayisyen ki pi aktif sou kannal Wanament lan. Men li. Pa di m ou pa t konnen si se li ki pi aktif sou kannal Wanament lan kòm atis ayisyen. Ebyen, si w bliye non l, rele l Fanm Kanal la oubyen KPK, paske li se sèl atis ayisyen ki kanpe an KPK. Abòne avèk paj ofisyèl PHO a pou nou kapab jwenn biyografi atis sa a. M ap mete lyen an anba videyo sa a. Klike sou li pou n kapab abòne. Lè sa, nou p ap rate yonn nan videyo n ap lage sou paj la. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.